pri 54èm sòti Les Lundis de la Presse, ki se tou debi pou yon semèn espesyal autour de la rentrée des classes. Maten an, pou debrape semèn nan, nou gen avè nou minis Edikasyon nasyonal e la fòmasyon pwofesyonèl, ki se mesye Pierre Josué Agénor Cadet, ki pral pale nou de dispozisyon ki pran pou ouvèti dè klas la, ki se lendi 3 septanm la. Avèk nou, mesdames et messieurs, le ministre de l'Éducation nationale et de la formation professionnelle. Monsieur le ministre. Merci beaucoup, directeur. M ap salye dabò tout manm laprès yo ki prezan. N ap salye tout paran, tout elèv, avèk tout ansenyan, piske jodi a se deja rantre dè ansenyan k ap pase nan lekòl yo pral planifye orè e otre. N ap eseye trè kout nan sa nou pral di la yo, de manyè pou n ka kite anpil plas pou kesyon jounalis yo. N ap sèlman sentetize ide yo. E tou dabò, nou kapab di, an tèm de gouvènans pou ane sa avèk rantre lekòl la, jan nou konnen l, nou te erite de yon lou fado nan kesyon pwofesè lekòl, ansenyan ki te twouve yo an sitiyasyon iregilyè nan sistèm nan lè nou te monte. Lè m fèk monte sou, lè m fèk pran tèt ministè a, tout chif te fè konnen te gen anviwon 4000 ansenyan ki te pa t gen lèt nan men yo. Poutan jodi a, nou deja distribiye plis pase 5000 lèt ansenyan ki fèk nome e gen anpil nan yo ki kòmanse resevwa salè yo. Menm si nou te di gen 2700 ki te gen lèt depi digdantan ki pa t janm touche, ebyen lè nou vin fè gwo kalkil, yo vin plis ke 3000, E jodi a, plis de 95 pousan nan yo deja touche, e tout rès yo ki poko touche a, se sa nou pa t jwenn lèt yo pou te fè avi finansye, e gen anpil ki deja an tretman ou an finalizasyon nan ministè dè finans. Non sèlman n ap pale de ansenyan ki te an sitiyasyon iregilyè an sal de klas yo, men genyen tou anpil kontraktyèl ki te genyen nan Leta. E depi kèk mwa la, se sa n ap fè, kote n ap nonmen anpil moun ki te gen kontra nan men yo pou yo ka vin benefisye de tout avantaj Leta kapab ba yo. E jodi a, n ap kontinye avèk tretman sa a, tout sa ki gen bon jan kalifikasyon pou n kapab nonmen yo. Toujou an tèm de gouvènans di sistèm, nou pran dè mezi pou rantre lekòl lane sa a, tankou sou frè eskolè yo, kote nou mande tout direktè lise, sou pèn de sanksyon ekstrèmman grav, pou yo pa pran plis pase 1000 goud nan men timoun yo pou tout ane a. E nan 1000 goud sa, tout bagay ladan l. 1000 goud la gen ladan l sa ke yo konn rele depliyan an, sa konn rele kat detidyan, eksetera. E yo gen pou yo kapab fè netwayaj anndan lise yo nan lajan sa yo. Nou pran lòt desizyon toujou pou nou di nou pa dakò avèk kesyon ki rele soutretans lan, paske jodi a tou pandan n ap trete ka yo nou jwenn anpil ka ansenyan ki di yo nan sal de klas an sitiyasyon iregilyè e poutan se ansenyan ki kenbe pou lòt mèt ki pa la ki gen chèk li k ap soti. Donk se sa k fè jodi a la nou mete fen a sitiyasyon sa a ki se kesyon soutretans lan. Gon kesyon tou ki mete nou nan sa nou ye la a, se kesyon kote otorite ki nan Leta, otorite politik, enspektè, direktè depatmantal, direktè lekòl, konn pran plezi nonmen moun. Jodi a nou voye on gwo pinga ba yo, nou di sèl Leta ki otorite nominativ. E se sèl premye minis ki kapab nonmen, oubyen minis edikasyon an li menm, si l gen delegasyon premye minis lan, oubyen l kapab nonmen avèk apwobasyon premye minis lan. Donk, tout desizyon on otorite te kapab pran ki pa otorite nominativ, li nul et non avenu. E nan semèn sa menm, nou gen on gwo lèt de blam nou te voye ba on direktè depatmantal ki li menm te al oze nonmen on direktè lekòl nan twazyèm sik, twazyèm sik ki pa menm egziste ankò, kounye a se lekòl fondamantal konplèt avèk lise. Nou pran lòt mezi toujou konsènan kesyon de la gouvènans, ebyen kote nou mande, nou pral, pandan n ap konbat koripsyon avèk lajan k t ap sikile san pa t gen moun ki t ap travay pou yo, nou mete tou kanpe nan ministè a plizyè ekip sipèvizyon, lè lekòl ouvè la ki pral mache nan tout lise, nan tout lekòl fondamantal, lekòl leta yo, pou al kontwole prezans pwofesè yo. Paske trè souvan, nou remake ke, ebyen, anpil kote, timoun yo pèdi jou de klas, n ap gade rezilta bakaloreya yo ane sa a, bon, fòk nou di tou, an palan de rezilta bakaloreya, se youn nan fwa nan istwa peyi Dayiti, lekòl la pral ouvè, tout rezilta deja pwoklame depi wikenn sa la. Donk, rezilta sesyon ekstrawòdinè yo. M ap sonje nan peryòd mwen menm m t ap korije nan bakaloreya, oubyen tou resaman toujou, ebyen lekòl konn ouvè, koreksyon poko janm fini. Ebyen ane sa, tout bagay deja fen prè. Nou gen lòt mezi nou pran toujou, nou pa bezwen rete sou yo. An nou pase kounye a nan lòt domèn, n ap pran aksè a ledikasyon. Ebyen, pandan n ap pale a la a, gen anviwon on santèn de chantye, ebyen, pou rekonstwi lekòl. E genyen 30 nouvèl lekòl fondamantal, ebyen, yo pral lanse mache pou yo. Pandansetan, gen anpil lise, anpil lekòl nasyonal, mache deja lanse pou yo. E kòm nou nan Lwès, pa egzanp nan Lwès, nou gen lise Marijàn, nou gen lise dè jèn fiy, nou gen lise Danyèl Finyole, nou gen lise Antwàn Izmeri, ebyen, e tout mache sa yo deja lanse, fakilte syans imèn tou, e nou wè l nan jounal Le Nouvelliste kote yo lanse mache pou al rekonstwi lise sa yo. Gon lise ki ban nou anpil pwoblèm nan leta a, se lise Jan Jak Desalin. Nou di on lise ki rele Jan Jak Desalin, depi 12 janvye, ebyen, Tranblemanntè a pote l ale, timoun yo ap viv ak tout pwofesè yo nan movèz kondisyon. Ebyen, jodi a, nan bidjè nou, nou mete l pou yo rekonstwi l. Sepandan, nou gentan rankontre avèk gwo otorite nan leta a pou n chache jwenn yon bèl espas pou nou kapab konstwi lise a. Paske kote lise Jan Jak Desalin te ye a, li ka fè tout bagay mwens yon lise. Paske li pa gen espas menm pou ta fè yon bon lekòl nasyonal selon nouvèl nòm yo ke nou etabli anndan ministè edikasyon nasyonal par le truchement de direction génie scolaire. Non sèlman sa, genyen prè de 500 lekòl ke nou rive reyabilite. Nou kapab konprann, trè souvan nou wè sa nan rezo sosyo, lè n al flennen nou wè l tou. Nou anpil lekòl nan peyi a ki ap evolye dans de très mauvaises conditions. Espas yo pa bon, lokal yo pa bon. E fòk nou di jodi a, si nan tout peyi Dayiti gen plis pase 20 mil lekòl, e 20 mil lekòl la, ebyen gen leta gen plis pase 3 mil nan yo, ebyen lè nou rive nan tèt ministè a, te gen omwen 2 mil nan yo ki te an movèz eta. Ebyen jodi a gen plis pase 500 ki reyabilite e gen anpil lòt tou ki pral rekonstwi. Donk nou panse tou ane sa a, Selon enstriksyon prezidan Jovenel Moïse, ebyen nou gon peyi pou nou sove, nou kapab gon lòt peyi, se sak fè ane sa nou deklare, ebyen se depi anvan lekòl la te fèmen, kote rebwazman pral obligatwa nan tout lekòl, kit se nan rezo piblik, kit se nan rezo prive. Kote nou gen plis pase 4 milyon timoun, ebyen ki pral plante pyebwa, kote aksyon tout plan yo deja prepare pou sa rive fèt. N ap pwoteje tou lekòl yo avèk, la nou kab vin yon lòt domèn ki se aksè, an nou di pito amelyorasyon kalite edikasyon an. Nou konnen an Ayiti, depi kèk tan, tout etid yo montre ke nou gen 70 pousan ansenyan nou yo ki merite jwenn bon jan resiklaj. Ebyen nou menm, pandan nou la, nou mete kanpe, ebyen, on politik nasyonal de fòmasyon dè ansenyan e dè kad ki kòmanse pral mete an èv la. E n ap fè l konfòmeman aux normes de la nouvelle technologie de la communication et de l'information. Antretan, genyen nan tout depatman peyi a, depi semèn pase a, des équipes du ministère, des techniciens, des spécialistes ki pase al fè konsiltasyon sosyal pou sa nou rele plan desenal ke nou pral valide la trè pwochènman, kote nou gen yon plan edikasyon pou peyi Dayiti pou 10 dènye ane k ap vin la yo, soti 2018 rive 2028. Nou di edikasyon an pa dwe rete jan l te ye lontan an, fòk nou modènize, fòk nou inove nan kesyon edikasyon nan peyi Dayiti. An deyò de tout sa yo, nou gen tou n ap ankouraje kesyon sante tou nan lekòl yo. Si w pase nan plizyè lekòl, w ap jwenn blòk sanitè yo n ap refè yo. E genyen tou nan ministè a yon direksyon sante eskolè ki ap travay seryezman. Gen yon ekip lekòl ki rele École Amie de l'Hygiène. Ebyen nan lekòl sa yo jodi a la y ap mete kanpe des clubs de, y ap fòme des clubs de santé scolaire nan tout lekòl yo. E se yon bagay nou pral chache jeneralize atravè tout peyi a. Fòk nou di tou ane sa a, kontrèman a sa m tande maten an nan yon stasyon radyo nan kapital la, nou vin la pou nou di verite. Se youn nan fwa ann Ayiti, lanse, nou te lanse byen bonè mache pou sibvansyon manyèl eskolè avèk dotasyon an. Ane sa a, ebyen, tout moun te oblije mache opa. Ebyen, se premyè fwa nan istwa peyi Dayiti, Leta envesti otan dajan pou kesyon sibvansyon avèk dotasyon. Donk, kontrèman a sa m tande sou radyo a maten an, ebyen, Leta ane sa a depanse plis pase 780 milyon de goud pou sibvansyon avèk dotasyon. Nan tout ane k pase yo, ebyen, li pa, plafon an pa janm depase 600 milyon. Men ane sa a, nou depase 780 milyon pou sibvansyon manyèl eskolè avèk dotasyon. Sepandan, gen anpil enprimri, editè ki rantre nan bagay sa a. Moun yo nan sosyete a konn se yon sèl, men gen plizyè, tankou gen Pedagoji Nouvèl, gen Edisyon Wester Emmanuel, genyen Kopivit, L'Action Sociale, gen C3 Group SA, donk gen anpil lòt editè ankò ki antre, ebyen, nan domèn nan ane sa a, ebyen, paske nou te lanse pou la premyè fwa yon kesyon de mache piblik. Kote menm liv ki an dotasyon, liv nou mete an sibvansyon yo, te gen sa k te fèt grè a grè, gen sa k te fèt selon lè nòm, selon lalwa, kote se mache ki te lanse. Donk, petèt editè ki te pale maten an sou radyo a, l ap pale sèlman pou tèt li, paske chak ane li konn jwenn plis, men ane sa a bagay la distribye, kote tout editè jwenn pòsyon pa l. E jodi a la, n ap fè yon gwo politik pou n wè kouman nou kapab rezoud pwoblèm sa a ki tounen yon gwo zo nan gòj Leta peyi Dayiti. E n ap gade kouman nou kapab amelyore l. E depi ane pase, nou kòmanse pote gwo amelyorasyon nan sitiyasyon dotasyon ak sibvansyon. E se ane sa a tou, nou gen plis manyèl an dotasyon e an sibvansyon. Plis de milyon de chak kote. Donk, se sa nou te vle pote pou nou kòm gwo presizyon. E anplis de sa, jan nou te tande l la, ebyen gouvènman li menm te deja pran dè mezi ase fòt pou akonpaye moun yo, pou pote apui ba yo. Se konsa, tout anplwaye Leta, ebyen, depi yo, non sèlman depi le 13 out, yo kòmanse peye yo, pou yo kapab jwenn lajan pou prepare rantre lekòl pitit yo, anplwaye Leta yo, e an menm tan tou, ebyen, gouvènman an, laprezidans notamman, te deside bay moun yo on salè pou apiye yo nan rantre lekòl, ki pa on katòzyèm mwa, jan kèk moun ap di l, paske pou katòzyèm mwa, fò ta gen yon pwovizyon legal. Sepandan, tout moun k ap travay nan Leta a, ki gen yon salè ki rive 25 mil goud, li jwenn 100 pou 100 de salè l la pou yo kapab apiye l nan rantre lekòl la. Tout moun ki gen yon salè ki depase 25 mil rive 46 mil goud, yo ba li 50 pou 100 de salè l pou l kapab jwenn apui pou antre lekòl la. Tout sa gen plis pase 46 mil goud yo menm, yo jwenn 25 pou 100. Anplis de tout sa yo, ebyen, sibvansyon manyèl eskolè, ebyen, appui à la rentrée des classes, nan ministè edikasyon nasyonal li menm, piske se pa li menm ke gouvènman pase pou fè tout travay sa yo, ebyen, nou menm nou te lanse pandan 3 semèn yon kesyon de sibvansyon etid pou elèv ki nan primè, nan segondè e menm nan inivèsite. Kote jodi a la, nou deja trete plis, nou gentan resevwa plis pase 20 mil dosye ki depoze e nou pase dè enstriksyon tou a direktè depatmantal yo k ap fè menm travay sa nan depatman yo, k ap pote yo ban nou pou nou trete yo. Donk atravè le peyi, se pa sèlman nan Lwès, men nan tout depatman yo, sibvansyon pou rantre lekòl la li menm, li rive. Donk se konsa la nou pran tout mezi sa yo ane sa a pou n wè si n a gen, paske chak ane se toujou menm penpenm lan, rantre a toujou difisil, men ane sa a nou pran anpil mezi pou n kapab rann li ebyen plizoumwen fasil pou moun yo. E fòk nou di tou, jodi a la, sou plis pase 700, sou plis pase 4 milyon timoun ki gen nan lekòl peyi a, prive tankou piblik, ebyen gen 720 mil ki twouve yo nan leta, soti nan premyè ane rive sizyèm ane. E manman lwa peyi a di, Timoun ki nan premye ane rive sizyèm ane pa dwe peye on goud pou zafè lekòl. Se sa k fè Leta li menm pran angajman pou l peye 400 goud pa tèt chak timoun ki twouve yo nan klas sa yo, soti nan setyèm, pou nan premyè pou rive nan sizyèm ane. Donk se sa Leta fè ane sa a e Leta pral depoze 50 pousan de kòb la e aprè l ap depoze rès 50 pousan an. Donk se konsa nou pran tout mezi yo pou ane sa a tout bagay yo byen pase e Pou nou fini, n ap di ke, daprè gwo konsta ke nou fè, kòm ansenyan yo te nan klas an sitiyasyon iregilyè, fòk nou te nome yo. Jodi a, nou nonmen plis pase 5000, men nou rann nou kont tou, nan pi fò lise nan peyi a, nan tout depatman peyi a, lise yo gen plis ansenyan pase sa yo ta dwe genyen. Jodi a la a, lè nou fin nonmen tout sa k te dwe nonmen yo, ebyen nou pral mete lòd nan sistèm nan. Tout sa k anplis nan tèl lekòl, nou pral pran yo pou nou ogmante aksè a ledikasyon. Mèsi bokou. Mèsi. Nou pral pase nan faz kesyon. Mèsi, Mesye le Minis. Nou prale pran premye kesyon, Televizyon Nasyonal. Bonjour, alò mwen salye w e mesye le minis tout ekip k akonpanye w e tout moun ki la. Donk premyè kesyon pa m nan se yon presizyon mwen bezwen dabò sou ekip sipèvizyon k ap gen pou pase lekòl yo pou kontwole prezans pwofesè yo. Donk, m ta renmen konnen se konbyen yo ye, se konbyen moun ki ladan l. Anfèt, dezyèm kesyon ke mwen genyen, deja mwen bezwen konnen èske manyèl eskolè yo nan kad sibvansyon, èske yo deja prè? Èske paran yo, menm si yo fè deplasman pandan semèn sa a, y ap jwenn liv yo pou yo ka achte? Epi lòt kesyon ke mwen genyen, se pa rapò avèk pwogram nouvo segondè la. Donk, daprè kèk ti rankont nou te fè, ti pale avèk kèk responsab nan ministè, yo te di ke ane sa, pwogram sa, tout lekòl ta sipoze antre ladan l. Donk nou ta renmen konnen èske ane sa efektivman tout lekòl ki pa t nan pwogram sa, èske ap antre? Toujou nan sa ki gen pou wè avèk nouvo segondè la, anfèt, gen elèv lekòl ki fè konnen akoz de lè timoun yo ap relache, donk vakasyon PM ki te genyen nan kèk lekòl li p ap posib ankò. Donk sa ki vin fè gen lekòl k ap redui avèk yon sèl vakasyon selon sa yo di ki se AM. Donk m ta renmen konnen pa rapò avèk difikilte nou konnen nou genyen avèk timoun deja ki pa gen posiblite pou al lekòl, donk rive redui nan kantite posiblite pou timoun yo ta gen chans anfèt pou yo benefisye pen lenstriksyon. M ta renmen konnen èske nou gen yon plan, si jamè vre vakasyon PM nan li p ap posib ankò, èske nou gen yon plan pou timoun sa yo menm ki te gen posiblite al lekòl gras avèk vakasyon sa? Mèsi. Bon, malerezman, m potko gen plim.